Byenvini sou Ti Senbo Podcast. Non m se Steve Isidore e nou konnen chak semèn mwen prezante yon nouvo pyès de enfòmasyon ki ka ede tout moun nan kominote ayisyen an avèk lavi pèsonèl pa yo oubyen avèk fanmi yo. Semèn sa a, enfòmasyon ki m ap prezante a se yon bagay ki tonbe nan men m paske sè m ki rete Nouyòk te mande m yon ti konsèy sou pitit gason l lan ki gen 2 zan. Pandan n ap pale de pitit gason an, nou vin fè tout yon plan finansyèl pou tout lavi timoun nan. So sa m vin reyalize, se ke menm nan lavi pa m, nan lavi pa li, nan lavi anpil timoun nan kominote ayisyen an, se ke paran pa vrèman konn panse de fiti finansyèl timoun nan. Sa vle di paran yo bon, yo travay pou timoun nan ka gen yon kote pou yo rete, yo ankouraje timoun nan fè byen nan lekòl pou timoun nan al chèche yon bon travay lè yo granmoun. Men si w pa gen yon plan finansyèl, se konsa kòb lan pase nan men w, lè fini p ap vrèman regle anyen. Si nou poko janm gade lòt videyo ke m te fè sou retrèt yo, al gade yo, lè fini w ap wè kisa m vle di lè si w pa gen plan finansyèl lan, jan kòb lan ap pase l p ap regle anyen pou ou. So, sa m ap fè semèn k ap vini an, se ke m ap fè plan an, m ap fè yon prezantasyon pou m ka ofri tout moun enfòmasyon an. Ou pa oblije swiv li a 100%, men omwen w ap konnen sa k deyò an pou w ka fè avèk pitit pa w, ti nyès ou, ti nevye ou, pou yo menm yo ka jwenn yon lavi ki pi mye ke lavi pa w. Paske lè w ede timoun yo avanse, se pa jis nan benefis timoun nan l ap ye sèlman. Lè ke w nan laj granmoun ou, si w gen yon ti pàn 100 dola, 200 dola, timoun nan li menm, l ap gen yon kote l ka rale 100 dola a pou l ba ou. Plis ke sa, si w malad, ou bezwen moun mennen w kay doktè, timoun nan p ap gen okenn pwoblèm pou l pran yon jou off pou l ka mennen w kay doktè. So sa se yon bagay kote ou ede timoun nan pandan l jèn, ou ede l avanse pandan l yon young adult, kounye a ou menm lè w nan laj granmoun ou, timoun nan l ap la, l ap solid pou l ka ede w tou. So sa m ap mande tout moun fè pandan m ap travay sou videyo semèn pwochen an, se nan moman sa a, peze ti bouton like lan, si gen de seri de videyo ke ou poko janm gade, al tcheke yo. Lè fini pou nou pran on aksyon. So sa vle di, si w te wè videyo sou kanè retrèt lan, menm si w pa gen yon dola pou w met nan kanè an, omwen ouvri kanè an paske l gratis pou ouvri kanè an. Lè w jwenn kòb lan, w a mete l ladan l. On lòt bagay m ap mande nou tou avan m ale, se ke peze ti bouton like lan, lè nou wè videyo sa yo, like yo, pataje avèk lòt moun, paske si w avanse pou kont ou, moun ki akote w lan nan future an, y ap vin depann sou ou. So sa vle di lè w ap avanse, fò y avanse avè w tou, pou nou tout ka avanse ansanm. Mèsi anpil, m ap pale avèk nou lòt semèn.